Bonswa tout moun k ap gade videyo sa nan moman an. Non mwen se Walner Elysée. M ap di yon gran bout tonton mèsi avèk yon gwo bout torit gason ki se pastè Sadrak pou sèvis ke l ap rann kominote ayisyèn nan, sitou avèk moun ki sou fwontyè pou antre Ozetazini yo. Mwen menm m te re non sa, m te re non sa, kidonk m te fèt pou m byen di nou ke re non sa e pa yon e pa pa t vrèman fasil pou nou. Men gras avèk èd e pastè a, ke li te rann tach la vin fasil pou nou. Kote ke nou menm jounen jodi a, m kapab di ke nou Ozetazini, se gras avèk pastè a, avèk tout ekip la ki t ap travay avè l. M voye yon gwo remèsiman avèk tout staff la ki t ap ede pastè a fè travay la. Ke pastè, nou pa gen mo, nou pa gen mo pou nou ta remèsye w, men Bondye ki nan syèl la, la va beni w pou tout sa ke li fè pou nou, pou tout sa ke w ap kontinye fè pou kominote a. Pastè, yon lòt fwa ankò, yon mèsi, yon gran mèsi, mèsi, mèsi. Paske jounen jodi a ke gen yon pakèt ti jèn ke ou fè rèv yo ka reyalize jounen jodi a avèk sèvis sa ke w ap bay avèk kominote a. Mèsi anpil, pastè. M espere ke Bondye va beni w. E m konnen travay la pa fasil. E kontinye travay la kanmenm, e repons la nan men Bondye. Mèsi anpil, pastè.